edikasyon an, li ka pote yon chanjman pou peyi an? Bon, depi w se vodouyizan, fò w kwèsè. Fò w kwèsè. E si w pa kwèsè, ou pa ka fè yon frè vodouyizan. Si pa egzanp, nou genyen 20 oungan, oubyen nou gen 21 oungan ki chita, ki reyini sou yon tab, oubyen ki chita, ki reyini sou ti chèz yo la, k ap kontre dimansyon. Kèlkeswa pòt, menm lè pòt la te fèt an fè, nou ka pete l. Paske depi nou mete men nou ansanm, nou mete men nou ansanm, e pa gon bagay ke nou pa ka fè. E m kwè tou, si tout oungan, san ipokrizi, chita, nou ka retire Ayiti kote l ye a. Ayibobo! E se si nou kwè tout moun ki di y ap lite pou defèt, ni pou fèt yo, gen ladan yo ki se ougan asougwe, ki se ougan, ki se bòkò makout, y ap konprann kisa Konoma vle di, menm lè yo t ap gade nou sou platfòm nan, y ap konprann sou kisa nou menm nou chita, pou yo di bon, nou menm nou se ougan, nou se bòkò, n ap kanpe nan limit Konoma tou, paske Konoma vle di sa yo menm yo vle a. Yo vle, yo se ougan, yo se bòkò, yo se manbo, paske m vle di tout moun ki kanpe dèyè do Ayiti, ni devan, ni dèyè, kanpe dèyè Ayiti, kanpe dèyè Ayiti, yo tout yo gon kote yo kanpe. Lè m di sa, sa vle di nou tout nou gon bagay nou kanpe dèyè l, nou gon fòs ki kanpe dèyè nou. Sa vle di nou menm, nou vle tout moun, kèlkeswa kote w te ye, nan mond ou te ye, anba tè, anlè tè, van, dife, tout kote w te ye a, m kwè w ka konprann Konoma vle di tout. Paske nou menm nan anndan Konoma, si yon moun ap gade w ap wè nou gen tout la. Nou tout nou fòme, nou konplè. E nou se si nou vle pou moun ki deyò yo antre. Lè m di nou antre, ougan ak manbo ki vle patisipe avèk nou antre. Apèl la lanse pou yo. Nou lanse se si Konoma se yon non ki soti lwen, ki soti an Afrik, ki soti kote lwa yo, Ginen yo, manman Ginen, nasyon yo vle pou nou kanpe, pou nou mete men nou ansanm. E se si pa gen men pou nou di ki diferan non, tout men. Kèlkeswa men l ta ye a. Ayibobo. Ayibobo. Li enpòtan pou nou. Depi se men l ye. E, an nou tande Pè Samuel ki ta pral fè yon dènye ti pale ansanm avèk nou, e pou nou fini avèk kesyon yo, pou nou fè swit avèk yon lòt manm ki nan Konoma, pou nou fè konnen ke èske li menm li santi ke li alèz nan Konoma. Ann ale avèk Pè Samuel. Anndan Konoma, anndan Konoma, nou genyen prezidan Chanpwèl, nou genyen prezidan Blenngendeng, nou genyen Siprèm, nou gen tout kalite sòt de moun anndan l. Ki vle di, lè m di nou gen tout kalite sòt de moun, e nou poko fin gen moun, nou bezwen tout oungan, depi se oungan w ye, fòk ou anndan Konoma. Jodi a nou pran nesans bò yon plaj. E m kwè lòt ane k ap vini, k ap menm jou sa k ap 9, nou gen pou nou fete, nou gen pou nou fè kongrè, nou gen pou nou fè bèl bagay, e pa sa sèlman k ap genyen, nou fèk kòmanse. E answit, se pa sèlman oungan manbo non ki nan Konoma, gen medsen, gen enfimyè. Tout kalite. Gen tout bagay, gen moun fòme anndan. Wi, egzakteman, gen kontab, gen tout moun. Nou se manbo, nou se ougan, men nou chak gen yon Wi, nou gen yon pwofesyon. Pwofesyon ki anndan. Chak bon dyakout sou do yo. Bon, ebyen bon, se pa mwen sèl ki genyen, n ap pase ba lòt oungan yo. Epi n ap bay yon minit a chak lòt oungan pou nou entèvni. E la nou ansanm avèk yon bèl ougan, kòm ou te gentan tande e tout jan yo t ap poze kesyon yo, èske ou menm ou santi ke ou konfòtab e nan asosyasyon Konoma, èske sa se yon bèl e inisyativ ou menm ou andedan Konoma? Mwen di ayibobo, mwen salye tout frè ougan m, tout sè manbo m. Se jodi vandredi ki se jou kouzen Zaka, tout eskòt kouzen Zaka. Sa yon fyète m kapab di ki se nou se jèn ougan n ap leve. M kwè m ta vle tout gran yo, m kwè yo gen pou y ale. Men, tout sa yo gen nan tèt yo, m ta vle pou yo pataje yo avèk jèn ougan k ap vini. Mwen di ayibobo. Men ou pa reponn èske asosyasyon Konoma li menm ou santi ke ou konfòtab ladan l, èske ou santi se yon bèl chwa ou te ka fè pou nan asosyasyon Konoma? Tout rèv mwen pou m te avèk sa ki pi gran pase m, pou nou chita ansanm, pou n ap pataje dè zide. Y ap di m tèl bagay fèt tèl jan, men ki bò pou m pase, men ki bò pou m pa pase. Tout rèv mwen, m di ayibobo. Ok, e jan nou ap gade an la, nou pral pase avèk yon gran ki sou chanèl lan. E kòman ou ye ansanm avèk yon pè, e yon pè, èske se sa? E la nou ansanm avèk yon pè ki se yon pè li menm e vodou, e kòmsi m te ka di mistik. E an nou pale avèk pè a, èske ou menm ki la jodi an ou fè deplasman, ou kite travay ou pou w vini prezan ansanm avèk e asosyasyon Konoma, kisa sa e li menm ranpòte nan e vi w ou di mwens ranpòte nan tan w, èske ou wè sa se yon bèl e inisyativ pou ou menm ou te prezan ansanm avèk nou nan e asosyasyon Konoma? Bon, n ap di yon gwo kout ayibobo pou lemond antye, paske jodi a, se yon bèl inisyativ nou prepare, nou menm jèn, nou gen kèk granmoun ki anndan nou. Paske n ap gade ansyen zansèt nou yo, sistèm yo te aplike pou yo te ini tèt yo a, nou menm jèn ki vin kounye a, nou elwanye de sistèm nan. Paske m ap pran yon egzanp trè trè kout, jis nou pa prale trè lwen paske se pa mwen sèlman ki genyen. E lè pou nou te pran endepandans, nou pa t, tout sa nou te fè te kont nou. Nou te chwazi ini tèt nou anba yon pye bwa ki se yon pye ab, jis nou te diskite de choz, kisa nou dwe aplike, kisa nou dwe fè, jis pou nou kapab mete blan kolon deyò, pou nou kapab an liberasyon. Enben jounen jodi a, se menm jan sa tou, nou gen Anperè Samyèl, nou gen Anperè Malolo, nou gen dot lòt pèsonaj toujou. Yo wè pi lwen pase nou, jis yo vle ouvè lespri nou, jis pou nou fè nou mache vè lavan. Paske lè gen yon gran manbo ki chita menm kote, len pa ka bwè lanmen lòt, len pa ka pale avèk lòt, se sa lèd anpil. Men se yon bèl bagay, nou wè nou tout reyini sou yon tab, jis n ap bwè, n ap manje ansanm, menm espri sa yo, ansyen zansèt yo ap kontan tou yo menm. E m panse menm kontantman sa a, yo kapab ba nou fòs, yo kapab ba nou pouvwa tou, kote Ayiti ye a li menm, avèk yon mo, nou kapab delivre Ayiti tou. E moun k ap gade yo tou, si len avèk lòt fè menm jan avèk nou, e m panse n ap gen Ayiti menm jan li te ye deja. E bon, la nou panse ke nou avèk yon premye pè ki patisipe avèk asosyasyon e Konoma. E èske sa li menm pa di w anyen antanke yon pè pou w patisipe nan asosyasyon Konoma? Bon, premye pozisyon, mwen se yon pè savann e mwen se yon ougan dèyè l. E mwen inivèsèl, lè m di inivèsèl la, se m pè m ougan m bòkò tou. Paske m chita. Pandan m chita, jounen jodi a, se yon fyète pou mwen pou m gade m wè m nan mitan frè m ak sè m, m ap manje, m ap bwè avèk yo. E ki fè m plezi tou. E menm sistèm sa nou aplike a, lè m gade pou m wè yon lòt zòn oubyen yon lòt seksyon fè menm jan an tou, w ap wè ap gen yon lòt chanjman. Se lahèn ki mete nou nan sitiyasyon nou ye jounen jodi a. Pandan lahèn sa a, sa di se pa m ki pi bon, sa di se pa m ki pi bon, sa w tande a tou, tout moun fè afè pa yo, sa w tande a vin gen divizyon nan rit la. Pandan gen divizyon nan rit la, sa vle tiye sa, sa vle tiye sa, sa w tande a tou, nou tout vin chen manje chen. Jounen jodi a, nou menm ki se konbit nasyonal, ki se Konoma, nou vle pote yon lòt sistèm. Si gen yon lòt moun ki wè jan n ap aplike kèk mouvman nan Konoma, li ta vle fè menm jan an tou, ebyen, w ap wè k ap gen yon lòt chanjman. E pa ka non, ap gen yon lòt chanjman menm anndan nou. Ou konprann? Ni pou ongan manbo, ni pou sèvitè lwa yo, ni pou medsen, a dòt toujou. Ap gen yon lòt chanjman. Bon, e jan ke nou te tande avèk pè Savann e ougan. Se Ongan Lamerik. Ougan Lamerik, e ki se non an. E pa bliye si nou ta vle rejwenn avèk ougan sa yo, n ap kite yon kòmantè pou nou e n ap fè ougan li menm arive jwenn e mesaj lan pou li repase sou platfòm nan ankò pou nou konnen plis, paske nou wè chak grenn ougan manbo ki la se son de sèvo. E alò an nou rive dirèkteman ansanm avèk yon mesye ki sou platfòm nan ansanm avèk nou. An nou salye fanatik yo, kiyès ou ye e an nou di ke poukisa ou fè deplasman ou fè patisipasyon osi nan asosyasyon Konoma? Bon, mwen Emmanuel Mérilien antanke sekretè jeneral Konoma, e m panse se obligasyon jodi a la pou m la, pou m prezan avèk nou. E antanke youn nan moun k ap mennen komite sa a pandan 3 mwa, 90 jou, m panse li nesesè pou m nan menm fratènite sa a, kote ke nou tout reyini ansanm, n ap montre ke vodou a, kote n soti a, nou soti nan lanmou, nou soti nan tèt ansanm. E se menm jan lè w wè yo te mennen nou vini, e se menm lanmou sa ki kenbe ki fè nou egziste jodi a. E nou menm vodouyizan, nou gen kapasite pou n chanje yon pakèt bagay. E anpil dotre moun panse ke nou se de bagay sal, de bagay ki pa bon. Men an reyalite, n ap pwouve yo ke nou fè pati de solisyon peyi a, nou fè pati de solisyon mond lan an jeneral. Paske nou menm, kilti zansèt nou yo, sa zansèt nou yo te mouri kite a, nou sipoze rejenere l. Paske tradisyon yo vle ale. Jèn de nos jours prèske pèdi tout ansyen sa zansèt nou yo, sa ansyen yo te konn fè, ki te ba nou yon peyi pwospè. Men aktyèlman, nou ka di nou n ap viv nan yon lanfè. E se nou menm ki pou retounen avèk tout sa zansèt yo te konn fè, tout kilti yo, tout lwa yo, ki pou pèmèt nou viv nan yon peyi kote ke youn renmen lòt. Se lanmou, se lavi, se tèt ansanm. M panse Konoma fè premye pa a. Ansanm kote, se pa osi fasil pou jwenn ougan, manbo met tèt ansanm, kit asogwe, makouzen, e met tèt yo ansanm pou yo viv. Lontan, m wè ougan sa a m pè l, m wè manbo sa a m pè l. Men kounye a nou tout ansanm, n ap manje ansanm, youn ap ede lòt. M gen yon maladi, m bezwen lebra pou m trete l, tout ougan manbo ap met tèt ansanm pou n trete l. Sa montre inite a, sa montre fratènite a. M panse ansanm, avèk Konoma, n ap rive pi lwen. E tout ougan manbo ta sipoze reflechi, èske Konoma, èske l pa ta enpòtan pou m antre nan Konoma pou m fè pati de gran sèk sa? M panse mesaj pa m pou tout ougan avèk manbo, mesaj pa m pou tout sèvitè lwa, antre nan Konoma. Vin mete eksperyans nou. Vin patisipe nan konstriksyon kay la ki se konstriksyon peyi a, ki se konstriksyon lavi an jeneral. E wi, jan ke nou t ap tande, e chak moun voye mo fò yo ale deja bay chak fanatik ki sou platfòm nan. E an nou di ke èske ou menm ou nan Konoma ou santi ke se pi bèl chwa ou te kapab fè e nan vi w ou di mwens e wi, an nou pale konsa, an nou di nan vi w. E se youn nan bèl chwa paske nou abitye patisipe nan dot enstitisyon, òganizasyon sosyal, dot ONG. Men m panse nan kwayans mwen, m te bezwen yon estrikti konsa kote ke pou n te met ansanm. E Konoma, m santi mwen rejwenn mwen, m santi m pa gen diferans ant travay mwen, pa gen diferans ant dot aktivite sosyal mwen. Paske Konoma nou fè sosyal tou, nou ede moun tou, nou bay lavi, nou pote lavi a bay lòt yo. Bon, ok, deja nou gentan konnen ke nou pa gen anpil tan devan nou. E an nou pase avèk lòt moun ki sou, e an nou di nan sèk lan ansanm avèk nou. E nou salye w deja, chak fanatik yo voye yon gwo kout salitasyon pou ou espesyalman. E an nou fon ti pale de òganizasyon Konoma. E pou ou menm, èske òganizasyon Konoma li menm, li se yon bèl inisyativ pou chak grenn moun ta antre ladan l? E poukisa ou menm ou arive bay tèt ou nan òganizasyon Konoma? Mwen di alaso, alaso, avèk tout oditè, oditris k ap gade entèvyou sa a sou platfòm sa a. E pou mwen se yon gran jou, se yon gran fèt pou mwen, antanke pòtpawòl asosyasyon sa a, pou 90 jou, nou tout, sa e grif zansèt yo te konn ap fè yo, nou retounen lanse travay zansèt yo. Reyini ougan, manbo. Konsa, li pa fasil. Se youn nan bagay e moun ki levanjil yo te toujou panse yo plis ke nou menm ougan manbo. Nou vin demanti sa, nou di sa pa vre. E nou mete nou nan vrèman wout linyon fè lafòs la. E pou n ale pi lwen, mwen di yon moun ki potko fè pati asosyasyon sa a, arive vin jwenn nou. Pòt nou ouvri pou tout moun ki se ougan manbo, pou n moutre yo linyon fè lafòs la, ki kote nou ka al avè l. Paske lè zansèt nou t ap goumen, nou t ap pran libète, e pa t yon sèl moun ki t ap goumen. E nou te goumen avèk youn nan pi gwo lame ki egziste nan moman an. Se youn nan rezon pou n soti peyi a kote l ye la a, nou retounen lanse enstitisyon sa a, e se yon enstitisyon nasyonal, entènasyonal. N ap mande, nou di tout moun k ap gade, pòt nou ouvri depi se ougan manbo nou ye, vini jwenn nou, vini jwenn nou, nou bezwen sipò tout moun ki fè pati asosyasyon sa a. E m ap mande frè ak sè m yo, ede m, ann ede m nan yon kouplè chante pou n pote plent avèk yon gran ki te fè pati e ede nou jwenn libète nan peyi a. E n ap ede m chante yon kouplè chante pou nou ede m di jeneral la e sa nou te panse a e pa sa. Ann pale. Boukman yo. Papa Boukman o. Nou wè ase. Ase o. Jeneral Boukman o. Nou rive nan do bout, peyi a divize, lafanmi dozado. Nou pa te fè makayiman pou n sèvi etranje. Nou di alaso, alaso, tout moun ki te lwen nou mache kontre avèk nou, se pòtpawòl Maslin Apollinaire e anyen pa ta. E wi, m panse ke chak grenn moun ki t ap tande, m panse sa merite yon grenn like. E pa bliye kite yon kòmantè pou nou, e jan n ap byen gade a la, nou avèk yon lòt ougan ki nan asosyasyon Konoma. E bon, jan nou tande chak grenn moun ap di nou, e li ta sipoze e yon obligasyon pou ou menm k ap gade videyo a fè pati de asosyasyon sa, paske m panse se te ka pi bon chwa ou te kapab fè nan vi w. Alò, nou prezan avèk yon ougan e nou pral konnen non ni toutalè, epi nou pral fè konnen ke èske patisipasyon pa l li menm nan gwoup, oudimwens nan òganizasyon Konoma se yon bèl, bèl chwa, oudimwens yon bèl, ok, ann mete chwa. M ap salye nou tout tèt nan non Ginen an. Non pa m se José Présandier. E an majorite, tout moun nèt te konnen Sidwàn. Ok. Sidwàn. Sa k fè mwen chwazi fè pati sa, se paske m wè tout ongan yo, tout nèt tèt kole. Men non. Tout sa m te konn wè, yo te konn ap degigole peyi a, enben jounen jodi a, si m wè nou tout nèt fòme tèt nou, se nan vrè chemen. Mwen pa ka ret deyò. E se dèyè delivrans mwen ye. Si m dèyè delivrans, mwen sipoze prezante avèk Konoma, Konbit Nasyonal. E mwen menm, pou jan mwen wè, pou jan mwen wè Konoma ap mache, se sa k fè mwen gen plis atitid. Ki fè m, se sa k fè mwen gen plis atitid, ki fè m mache gidri ladan l, pou m ka pran plis mosyon. Dèske ou vin jwenn nan tout ba Latibonit la, se nan pa m pi bon, dejenere, se nan pati komès, enben se pandan ke nan pati komès la peyi Dayiti te vin anfoudraye, enben jounen jodi a mwen vin parèt nan yon gwoup konbit nasyonal ki non, ki inisye Konoma, se sa k fè mwen menm, mwen prezan ladan l. Ok. Nòmalman, èske sa pa pote okenn dout nan tèt ou ke asosyasyon Konoma li menm ka rive vin trèt ou pi devan? An nou pale avèk fanatik fè wè l ap Mwen, men non. Mwen p ap janm kapab lage l. Si se gwoup Konoma ki fè erè, mwen deyò. Men si se pa li ki fè erè, jiska lafen, prezan, prezan, prezan. Bon, nou konnen tou, nou konnen nan vodou a, pa gon bagay vodou pa fè. Kèlkeswa moun e k ap gade videyo sa a jodi an, e kèlkeswa moun ki nan politik, kèlkeswa moun ki nan gouvènman, yo konnen se vodou k mete yo la. Ayibobo! E kèlkeswa moun ki bezwen vin prezidan tou, fò l pase nan sistèm vodou a. Ayibobo! Men poukisa nou menm ougan? Nou pa ka rasanble nou. Nou rasanble nou pou nou retire peyi a kote l ye a. E, jan ke nou te di l, bon, Anperè Malolo ka bay tèt deplase. Mon dènye mo, mon dènye ougan. Ti Bon Jan. Oh, Ti Bon Jan. E nou tèmine, nou pral tèmine avèk bèl manbo nou, bebe. N ap tèmine avèk jèn ougan. An nou tèmine avèk jèn ougan sa, e ki se, m kapab di, e si n ap gade avèk lèy nu, nou kapab di se pi jèn ougan ki genyen nan asosyasyon Konoma. E an nou tande kisa li pote nan dyakout li pou nou. E m panse ke apre sa, nou kapab di orevwa avèk chak grenn fanatik yo. E an nou ale, jan ke m te gentan tande non an e m gentan retni sa, ki se Ougan Ti Bon Jan. E èske sa li menm li se yon bèl, e kòm si m te ka di, yon, kòm li se yon chwa, ou fè chwa de Konoma, ki se Òganizasyon Nasyonal Ougan Manbo, e ou vin fè pati de li. Èske sa li menm li pote yon, kòmsi m te ka di, yon sous denfòmasyon, oudimwens li pote yon sajès, oubyen kòman Konoma li menm li antre lakay ou, Ougan Ti Bonjan? Bon, m ap di ayibobo nan non Ginen an. Ayibobo. M panse fòmasyon an m te dwe gentan genyen l deja. Ok. Ok. M ap di mèsi dèske m fè pati Konoma e m santi m fyè dèske m nan mitan Konoma. M se pi piti pami gran yo. M ap di Bondye lavi an mèsi ki se God la e m ap di Dye m nan mèsi. M ap di zansèt mwen yo mèsi. M ap di Mèt Olowoum, Mawon Miyazi Konbri, 4 fòs kosmik yo mèsi, mèsi, mèsi. E jan n ap gade, se pa sèlman yon timoun, sanble se yon timoun ki gen anpil bagay nan dyakout li. E si n ap byen tande, e mezanmi entènot, e w ap di God la mèsi, e aprè w ap di Dye w la mèsi. E lè w ap di Dye, e, oh non, God, ki sinifi Dye, e egzakteman. E lè w ap di God la mèsi, de ki God ou anvi pale e dirèkteman? M ap pale de nèg anlè a. Nèg anlè a, se ki? M ap pale de Bondye. Ah, ok. Non, se pa fòseman pou mwen gen de fanatik ki ap gade videyo a, ou konprann, ki ap di, bon, e kiyès ki God la? An nou poze kesyon an pi dirèk, èske se de Dye Labib la w ap pale, de Dye ou Jezi, ou dimwens? Bon, Dye Labib la, se yon Dye yo pote pou nou. M pa panse gen Dye nan Labib, m panse Dye a se anlè a li ye. M pa panse gen Dye nan Labib. Bib la se yon lapawòl. Men dirèkteman, an nou voye yon mesaj bay chak grenn moun ki fè pati sektè evanjelik lan, pou n pa di moun relijye yo. An nou voye yon mesaj ba yo, èske chwa yo fè a li menm, li se yon bon chwa daprè kalkil pa w? M pa pral di l pa yon bon chwa. Mwen menm m fèt, m leve m jwenn li. Menm jan yo fèt, yo leve yo jwenn vodou a, y ap minimize vodou a. Dabò, lontan lè m te piti m leve nan lakou mistik, lè m al lekòl mwen m te konn wont pou m di ke m sot nan lakou ougan paske m pa gen pyès timoun k ap kole sou mwen. Aktyèlman, m fyè pou m di m ke m se yon jèn ougan e m se yon jèn sanba nan non Ginen an. Ayibobo. E bon, mezanmi entènot, nou avèk yon jèn sanba e n ap tèmine avèk yon chante. Alò, nou pa konnen w ap voye yon chante la, nou avèk asosyasyon Konoma ki pral reponn ou, m pa konnen, voye yon chante ou panse ke moun yo ap konnen. E alò, ou lib, ou sou platfòm nan, m pa konnen, enpwovize yon chante, ou dimwens chante yon chante ke chak grenn moun nan Konoma kapab konnen. Zanfan Lafrik yo, nou soti lwen, depi nan Ginen. Nou tout kangoule pase isi a, sa pa t konsa e di jounen jodi a, lavi chanje o, ti pye mapou yo e po sa lwa yo, yo tout kangoule. Zanfan Lafrik yo, nou soti lwen. Depi nan Ginen, yo tout kangoule. Zanfan Lafrik yo, peyi nou lwen. Depi Dahomey, yo tout kangoule. Rive isi a, sa pa t konsa ye. Ti jounen jodi a. Lavi chanje o. Ti pye mapou yo, e bon sa lwa yo. Yo tout kangoule. Di kanpè cho, baya ono. Kanpè cho, baya ono. Vodou ki poto kwen an, yo pale li malo. Vodou ki poto kwen an, yo pale li malo. Ki tire akasya la, anni anbake. Kanpè cho, baya ono. O, kanpè cho, baya ono. Vodou ki poto kwen an, yo pale li malo. Vodou ki poto kwen an, yo pale li malo. Ki tire akasya la, anni anbake. Ayibobo. E jan ke nou t ap gade, nou genyen rèn Magdala ki prezan avèk nou sou platfòm nan. Alò, m pa konnen sa. Se premye rèn, nou ba l tit li se premye rèn. Premye rèn. Premye rèn nou. E sanba osi. ki prezan avèk nou. An nou pale avèk fanatik yo, e ou nan asosyasyon Konoma, e kisa sa vle di li menm, ki chanjman sa pote nan lavi w? Èske sa se yon bon chwa e ke ou fè pati de asosyasyon Konoma? E mwen di bonswa, bonswa, mwen salye tout fan mwen yo, tout fanatik mwen yo, fanatik Fèyol Afrik Ginen, fanatik Anperè Samuel, e fanatik Konoma tou, paske nou rantre pran sa e n panse ke n ap rive pi lwen toujou. E kote n vle rive a, sa nou bezwen pou fèt anndan vodou a, l ap fèt. Ayibobo. E wi, jan ke nou t ap tande premye rèn nan ki t ap pale, an nou voye yon mo fò bay chak grenn moun ki ap gade videyo sila. E èske sa li menm li se yon bon chwa pou yon moun ta fè chwa de asosyasyon Konoma daprè premye rèn Magdala? E m ka prete vwa m pou m di wi paske se fòmasyon k ap fèt anndan Konoma e tout sa ou pa t konnen ou vin ap aprann, chak moun ap aprann de lòt. Ayibobo, ayibobo! Ebyen, jan ke n ap gade, bon, m pa konnen, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo, e kòm jodi an nou te gentan wè m nan entwodiksyon an, alò nou pa wè m, e m te gentan di nou sa, m dèyè kamera. E bon, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo, an nou di ayibobo pou nou tèmine. Ayibobo pou espri.